Geto yo pa fè Arly anyen. Eben, sèl mwen k atis pou nèg vin bo lakay mwen, swat vin bo lakay mwen. Nèg yo ta pral dèyè 509 yo k ti swat pou yo a. Boy vini, Idmo vini. La m pa on gang, m pa on bandi menn. E dwa m chante. Paske lè nèg yo kenbe zam yo ap bay sekirite, fo sekirite yo a m pa enpeche yo. Men poukisa e mwen menm, Kolonèl Mechanste, tout atis ki la nèg yo vin bay vin bat. Nèg yo chire mayo m. Epi lè m ale nèg yo tire sou mwen, menm mache mwen nan ravin nan jiskaprezan. Sa vle di lapolis tire sou mwen, e m fini. So, m pa kè non, sèl bagay nèg yo gen 24 èdtan pou yo ban m machin mwen, paske se pa t Jovenel ki te ban mwen li, Martelly, ankenn nèg. Se gagann mwen ki te ban mwen. E kòm nèg yo ap pouse m pou bandi, e sa yo vle fè? M ka bandi tou, paske m pa al lekòl pou bandi. Bon, te pa chwa, men pa edikasyon sa manman m te ban mwen. Men gen nèg yo ap kouri dèyè bandi anba, men yo se bandi ki abiye yo menm. Because la, m gen yon biznis, yo vin devan biznis mwen, yo fè tout ti magri yo. E lè m prale pou m al jwenn yo, yo tire sou machin mwen. Kounye a n ap, nou vle, lè nèg yo ap fè traz, ou janm wè m ladann? Lè nèg yo ap fè festival rap kreyòl pandan sa m ye, ki tandans m ap chante ankò rap? M ladann? Non. M pa janm plenyen. Lè geto rele m m al jwe, dwa m m al jwe. Lòt nèg pral jwe nan geto yo, yo pa janm ba yo pwoblèm. Way mwen menm? Ki pwoblèm nèg yo avè m? Pou depite a, m ap depite pi rèd. Bon, fò nèg yo ban m yon repons pou kisa yo fè sa yo fè a. E mwen menm, ou wè jan m di a, m gen 24 èdtan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Li nan ravin nan toujou. 24 èdtan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Ou panse bagay sa se yon bagay, yon pwoblèm ki ka lye a politik? So what? M ka Jovenel, m ka Martelly jan m vle. So what? M ka sa m vle man. Se sa Ayisyen pa gen lakay yo, aprann respekte moun. Aprann respekte chwa moun. M ka chwazi Brezil ou chwazi Ajantin, men Ayisyen n ye. Li ka pa bon pou l bon pou mwen. Bon, m pandan tout semèn, kòm nèg yo t ap fè m menas nan telefòn, yo vin tiye m. M ap tann yo. Pa gen arestasyon, menm jounalis nèg yo bat. Non, lapolis ap vini la, l ap wè yon staff kanpe la. Non, lè yo vini e pou m pa al jwe. E la m wè e sèl mwen k atis. Lè yo vini e pou m pa al jwe. W ap vini w ap di nèg tout nèg bay yon pyès. Menm mwen menm m ap ba w pyès mwen. Menm lè w konn Fantom m ap ba w pyès mwen, sa e travay w ap fè. Lè yo just vini, m gon mayo 500 dola. E pa mwen fè nèg yo pa ap abiye a inifòm sal non. E pa mwen. Lè m achte yon mayo Gucci e gagann mwen ki ban mwen l. Osinon madanm mwen k achte l ban mwen. Sa fini nèg machin mwen an menn. Wè baz e sèl bagay nèg yo gen pou remèt mwen la. M pa kè de anyen. Nèg yo mèt touye m apre. Men machin mwen y ap remèt mwen l. Paske e pa t Jovenel ki te fè m kado l, ankenn moun pa fè m kado sa. Maten an sou estasyon Radyo Karayib, Ti Wouj fè konnen ke lapolis te debake, sèt, se te swat, yo vini, yo pale. Sa swat pèdi la, sa te, yo pale avè nou, ti Wouj ap bay manti monchè. Sa swat te pèdi la? Sa te gen la lè yo vini an? Swat, swat se yon kò entènasyonal li ye, pa vre? Ti Wouj fè konnen ke yo preveni pou nou pa t desann al fè pwogram. So, yo pa gen dwa prevwa m sa pou m fè, si m prevwa yo pou pa kenbe zam yo pou pa abiye. Poukisa yo pa al prevwa Ali Larivyè, lè l t al jwe a? Poukisa yo pa t al prevwa, si Martelly te pral jwe a, sekirite yo t ap bay? E pa mwen menm, eben e sèl mwen k atis? E pou nèg yo di pwoblèm yo gen a Fantom nan. Awogan bon m awogan nèt. Paske mwen m pa t janm mete m pou m bese tèt mwen devan moun. M dwe respekte moun, men m pa bezwen bese tèt mwen devan moun. Nou de. Mwen menm avèk yon kouzen madanm mwen. Se sèl menm ki piti nan machin nan? Non, kouzen madanm mwen la, li pa ka leve monchè. Li ka leve. E mwen pete vit pou misye sòti. M fè misye sòti pandan mwen nan machin nan mwen menm. Nan lavil nan. Ay misye pa nèg isit. Misye Gonayiv li sòti mwen ki fè l vin isit. Di nou non, kijan machin nan fè kraze? Èske se lapolis? Bal lapolis tire sou machin mwen wap vin mandem monchè ou konn bay labi wap vin pozem kesyon pa fèm pa fè diplomasi avèm m pa nan diplomasi. Ou blese nan vit machin nan osinon ou pa? Non m pa blese non, machin nan kraze avèm epòl mwen, dom tout frape but e pa epòl mwen, machin nan nèg yo pou remèt mwen. Gen moun sou rezo sosyo anlè an kap di ke ou gen atis toupatou, ou ka deside al nenpòt kote. Kote m vle, bon valè geto m jwe poukisa yo pat anmède m lè m al jwe Site Solèy, yo pa anmède m lè m al jwe Solino, yo pa anmède m lè m al jwe Dezyèm Ane. E pa mwen fè nèg vilaj bandi, e yo k fè nèg vilaj vin bandi. Sof ke mesaj mwen voye bay nèg vilaj pa ki pa anmède moun ki sanble avè nou. Al dèyè nèg ki met zam nan men nou yo. Gen moun ki di tou ke ou te nan kanaval chant e Pòdepè ou tap chante, te gen reyini tout moun, pèsòn moun pat ka konn kiyès ki tap chante. Se tout ansanm de fanatik tou ki te vin baw love. Men, yo e Fantom m rele menn. Nonm nan pa piti non. E m pat vin Pòtoprens, m pa sot Leyogàn vin Pòtoprens pou m bay pou bèl djòl non. Serye, man. Nèg yo gen 24 èdtan. Ou wè mwen voye mesaj la mesye, 24 èdtan pou nou pot machin mwen ban mwen. Pase sa, sa, e gare mwen ban mwen, li pa kado fè m kado l. 24 èdtan. Mwen m ap bandi kounya. Bandi yo pa gen repitasyon. Non, bon, e sa, e pa sa yo banm, y ap vann mwen la. E sa vann tout jèn yo wi. Fimen dwòg, fè masisi, fè madivin, vòlè. Fè kidnapin. Ou panse gen nèg ki bandi la e bandi yo ta renmen ye? Èske ou panse sa? Men kisa, kisa, kisa pi wo yo, boujwa yo, yo ofri nou? Kisa m konn fè? Chante. Èske sa zam m t ap desann? Èske kidnape m t pral kidnape moun? Kote m pral jwe a? Se dwa m wi pou m al ba yo plezi tou. Yo pa moun yo menm? Èske yo pa moun? Ou di bay 24 èdtan pou yo remèt machin nan. Non, yo, m pa bezwen gouvènman whatever lapolis se yo ki tire sou machin mwen ki fè l tonbe anba. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. Pase mwen machin lapolis yo ale nan men yo, lè yo bay yo m pa konn al mande. Ou te ka mouri yèswa? M pa p mouri. M pa ko ap mouri. Sa pa nan ekri nan liv mwen. Sa pa ekri nan liv mwen. So, sa pa ekri nan liv mwen. Bondye ap pran m lè pou l pran m nan. Bondye ap pran m lè pou l pran m nan. M pa kyè de doulè. Doulè ka tiye m, frakti m pran nan bagay aksidan la ka tiye m. M pa kyè. Men m p ap mouri. E lè yon nèg touye m tou fò w asime responsablite w. Asime responsablite w. Tout atis yo wi depi la nèg yo kòmanse bat tout atis wi. Kolonèl, Mechanste depi la nèg yo kòmanse bat nèg wi. Non misye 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 pa m pa konnen non misye pran bal la nan tèt wi but m pa konn si l mouri. M pa ko konnen pase talè a m fè yon ti dòmi m leve epi m kounye a mwen menm jij de pè m al dèyè pou al dèyè machin men yo pa vle. Sa vle di ki game li ye la? Nèg yo te tiye 3 nan nèg barikad deja kounye a yo vin tiye lòt jeneral la m pa ko ap mouri mesye jere sa. Of course se sa li ye monchè e pa mwen ki enpeche nèg pa chèf non m chèf m ne chèf depi le 8 jiska no jou tout tan m gen souf m depite pi rèd. Ou pa pè al jwe nan geto ankò? Pè al jwe nan geto bon e geto k fè m sa m ye a pou m pè al jwe? Pa gen nèg ki enpeche m fè sa non. M ka deside p ap jwe pou okenn geto ankò tou. Bon pa gen moun ki ka enpeche m sa. Nan biwo apateniman kiltirèl la, pa jwenn okenn apèl nèg ki pote solidarite? Yeah nèg yo, tout moun, tout geto yo rele m, yo rele m, e sa, pase yo fè m sa byen. Yo chanpyon, gon mo m di la ou pa teni kont de li. Lè travay sa fèt yo envite Fantom, sa vle di nou ban m yon kategori kote m ye, bò simityè a geto. Bon nou aprann mwen pou m jwe nan geto, kounye a n enpeche m jwe ladan l, enben sa n di m fè? E lè nèg yo fè ba yo taraz, Youssoupha vin la kòm rapè, sa m ye? Rapè, pa vre? Kòman rele m papa rap la? M ladann? Non, m pa plenyen. Festival rap kreyòl fèt, Fantom te ladann? M pa plenyen. Festival rap kreyòl wi, pandan m ap fè rap kreyòl, papa rap m ye wi. Kisa nèg yo di m fè? Sa yo di m fè? Men sa k fèt nan Lavonda yè swa la, sa ki enpak li fè? M pran pi gwo chòk ke sa, li pa deranje m. Machin mwen an pou nèg yo remèt mwen sèlman. Pwen ba. Eksepsyonèlman, avan nou wi, eksepsyonèlman, avan nou pran poz la, dayè n ap gade Fantom la ki gen yon bandaj nan ponyèt li, vini la, vini la. Vini la, donk nou pral resevwa Fantom rapidman avan nou pran poz la, men vrèman de fason eksepsyonèl, paske nou te di Fantom tounen aprè, li di nou fò l al lopital. Lovensky Jeudi, e ann pèmèt nou rapidman, Fantom, e nou ap gade sou chèn 22 yè, lapolis te debake nan ri Nikola e ou di lapolis te britalize w, chire mayo sou ou, arete lòt atis ki te avèk ou. Wi, SWAT avèk boy. Ok, tout sa pase an prelid, ou t ap prepare w pou al jwe Vilaj de Dye. Anpil moun te kalifye sa mal, te konprann li mal, le fèt ke Fantom pral jwe pou bandi. Se konsa yo te kalifye. E ou menm, ou te gen pwòp opinyon sou kesyon, e konviksyon te fèt pou t al jwe. Ann dabò nou prale sou ensidan ki te pase ri Nikola, aprè ta pral gon lòt ensidan ki ta nan aswè a, se fò gen ponyèt ou ki mare. Alò di nou non, sa ki pase yè nan ri Nikola. M panse e dwa nenpòt ayisyen. Sa w konn fè a pou fè ke w viv. E dwa m tou. Paske e pa premye vi geto m pral jwe. M jwe nan tout geto nèt. Menm gen nèg ki chante konpa e larive t al jwe nan ti bwa m pa t wè lapolis te vin fè komik sa a tou. Se Mateli ki ta pral jwe anba a, nèg yo t ap sekirize zòn. Ou konprann, SWAT vini, lòt vini, ann fè 19 dat. Epi nèg yo chire m prèske 600 dola mwen, sou mwen. Pwogram nan pa t, ann di pwogram nan pa t Eri Nikola. Poukisa se Eri Nikola yo vini? Nikola, yeah. E la l pwoblèm nan devan biznis mwen. E la l kòmanse a. Men a on dirè plizyè atis ki ta pral jwe, te Eri Nikola. Tout nèg yo vini rasanble bò lakay la because mwen se mèt papa tout. M papa tout pou m al avè yo. Bon te dwa men. Moun pa si si map viv Ayiti moun ap retire dwa m ke m kenbe zam tounen bandi. An menm tan wap di se dwa w, moun ki pa dakò a lide sa a, moun ki pa dakò oubyen bon notaman m pa konnen lapolis pa kominike sou sa pou di ki objektif e e. Pa gen moun ki janm di m poukisa. Poukisa. Non èske kòman w konprann de bandi ki ap fè sosyete a tò, zam nan men, ap kidnape moun, ap touye moun, epi ou menm ki atis ki gen dwa. Se vre. Epi ki pral jwe pou moun sa yo. An menm tan, se moun k ap fè moun abi, k ap tiye moun, k ap kidnape moun, k ap fè sosyete a soufri. An menm tan, ou menm kòm moun ki gen dwa pral ba yo plezi, pral jwe pou yo. Kòman ou konprann sa kòm atis? Kòman m konprann li? Ban m reponn ou klè. Tou wi mwen reponn ou. Sa m kenbe? On mikwo. Men yo dwa pou kenbe zam. M pa konn kenbe zam. M ba yo respè pou sa. Non, depi w nan kenbe zam, ilegal pa nan dwa. Tande, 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 tande. Kòman w tande sa k ba yo zam ilegal la? M si ke pa mwen. E pa ou, e pa mwen. Mwen m si ke pa mwen. Ok, e pa mwen tou. E pa mwen tou. Non, non, sa m vle, sa m. Tande kòman m konprann li? M konprann li, travay pa m nan, m pa enpeche nèg k ap travay lè yo travay. M pa enpeche polisye a travay. M pa enpeche okenn moun travay. M konprann se depi yo rele m fò m al travay. E yo t ap peye men mwen pa vle touche. Donk ou pa ta pral jwe pou kòb? Non, yo t ap peye m wi, m pa vle touche. Because m pa touche nan men nèg geto. Nèg geto fè m sa m ye a deja. Lè y ap fè pwogram Tara, di ou janm wè yo met Fantom? Lè y ap fè tout choz, yo janm mete yo yo kategorize kote m ye. Lè yo fè Youssoupha, yo fè e kòman yo rele lòt nèg la, Kalash, yo fè tout nèg, yo pa janm met Fantom ladan l. Si w ap envite yon rapè, premye rapè nou konn an Ayiti se Fantom li ye, pa vre? Si w envite Youssoupha vin jwe la, kòm yon rapè ki sot an Frans, ki, si w ap fè rap, m pa montre w kote nèg yo mechan. Lè yo fè rap, festival rap kreyòl Fantom pa ladan l. Sa vle di, ki, ki tandans m ap fè m ap chante la? Di m. Di m, si festival rap kreyòl fèt m pa ladan l, kisa m ap chante? Donk, ou voye sa, e, e, jistifye ase. Tande, nèg, non, nèg yo mete m yon kote, yon kategori, yo kategorize kote pou m chante la, chak jou a. Kote m pral anba la epa zam m pral kenbe e dwa m wi menn. Ali la rive pa tal jwe nan ti bwa, poukisa pa tal fè tout komik sa yo. Way nèg li. Non non sa li pa ajoute. Eko ok bon sa li bon sa w di ay sa sa w di ay sa tande frè m tout atis ap sot diferan kote mwen di rankont lan e lakay mwen. M gen dwa sa. Eske bandi te vini reyini lakay mwen? Non. Se atis. Ok. Kounye a lapolis vini. Talè tout atis ki vini reyini yo rapè. Kisa m gen nan game nan pa bay game. Ok. Epi lè yo vini te gen moun ki t ap rale zam tire sou moun. Ok. Lapolis la pou pwoteje sèvi yo. Malgre sa. Talè, talè, talè kite m fin pale chanpyon. Kite m fin pale. Lè yo pase, nou just kanpe nan bay lè, nap fè lè pou nal jwe, dwa nou wi menn. Eske Voice Izo voye a, si lap vin tiye m, lap vin tiye lòt nèg, lapolis pral vin pwoteje m pa bò li. Okontrè yo anpire l. Malgre lapolis pase, aprè ou pran dispozisyon pou al jwe. Nan al jwe, e ou frape, machin ou frape. M pa frape machin mwen nan ravin nan jiskaprezan bò EDH la. Lapolis tire sou mwen m al jwe. Donk ou te pou kò w ou te gen lòt moun avè w nan machin nan? M te nan machin nan, te gen Edlaza, te gen lòt moun nan machin nan. Nan machin devan, gen yon machin dèyè, men machin mwen an nèg yo vin pou touye m nan. Donk nan moman ou pral rantre, ou di, si w di bò EDH, san dout pa w. EDH m prèske rive nan separatè yo. Epi lapolis. Lè yo flache m, yo vide bal sou machin mwen. Pa gen moun ki blese? Gen yon piti, yon ti jèn wi menm ki ap fè trap, misye pran yon bal nan tèt. Li pa mouri li. Jiska mentnan pa gen lopital Ayiti. Sèl bagay, sèl bagay bon, nèg la pran men machin mwen wi. Paske e pat gouvènman ki ban mwen li non. Sa e machin m swe pou m fè. Nèg la pran men machin mwen. E depi nèg yo, m garanti w depi nèg la pa pran men machin mwen, m montre nèg yo bon fasad mwen kounya menm pou bandi ki mwen an. Paske bandi pa lekòl pou bandi. Pa lekòl pou sa non papa. Machin sa e swe m ki te ban mwen l. Li pat kado te fè m kado. Lè goumen, nèg pat konyen m tou. Eskize pou jan m pale a wi. M pat al mande gran nèg, m pat bese figi m devan moun. E mwen k tache lakò mwen sot nan ane m voye l isit epi m dedwane li. Men l nan ravin nan trè Ke Jovenel kontan, ke l pa kontan, nèg yo ap remèt machin nan, yo gen 24 èdtan pou yo remèt machin nan. E lè w di l nan ravin nan, machin nan nan tire a l al tonbe nan. Machin nan tonbe avè m nan ravin nan, m eseye vire m tounen. Ou idantifye menm se lapolis. M sot nan machin, yeah, lapolis menm. Lapolis menm. E men di lapolis menm. Kòman m pral fè pou viktwa pou viktwa ta tire sou mwen mesye? Pa bay tèt manti sa. E sa pa fè m konprann? Depi nan rive kolòn yo vin chire mayo, mayo a vann prèske 500 konbyen dola, yon boutik ki sou mwen. Y ap remèt mwen mayo a tou. E, non e pa blag non m ap bay, baz. Wè mwen menm, m p ap kouri kite la pou nèg. M ap ret la. E make sure pou nèg yo pa fè m tounen sa k m te tounen an. Vwala, e bon, se yon sitiyasyon ki konplike, ki konplèks alafwa. Donk, sa ki pase yè swa, yon doub evènman, dabò nan Ri Nikola, aprè bò EDH. Yo, e bon, ale larivyè a jwe wi. Way nèg yo pa lanmède ale larivyè. Kisa, e bon, e mwen sèlman k atis Ayiti vre. Ti fantom pou n ap bloke l, valè dòt atis ka jwe anndan yo pa janm bloke yo. Way mwen menm. E kesyon sa pou poze tèt ou. Men èske lè lapolis vini, yo di nou yo vin bloke nou pou n pa al jwe? Yo met barikad anwo, barikad anba, nèg yo ap vin di m ann ale avè yo pou sekirite yo. Pou sekirite m. Men sekirite men kote m kanpe a la, m pa gen okenn kote m ap fè. Petèt si m t al avè yo, yo te ka tire m tou. Non, si yo tire sou machin mwen. Yo te ka tire m nan, Bondye fè m pa t al avè yo. Non, avan w ale, avan w kite ri Nikola. Nèg yo vin pran m nan mitan nèg yo, yo di m, ann al avè nou pou sekirite m. A ki bò? O, yo p ap arete m. M di nèg yo pa gen nèg ki arete m, m pa konn vòlè menm. M di si m te vòlè, nou t konnen nou t ap touye m deja. Lòt nèg t ap touye m deja. Non, kounye a, aprè yo sot ri Nikola, lapolis kite ri Nikola, avan w ale deplase pou w ale pou machin al fè aksidan, oubyen pou ou di yo tire sou ou nan. Non, ou di, non, wi, e sa m di w, ou di yo tire sou ou, lapolis tire sou ou. Nan moman sa, lè lapolis kite ri Nikola, y ale. Ou menm, yo, pandan yo ri Nikola, ou menm ou ale. Non, yo kite Nikola, y al tann. Y al tann. E menm nèg sa yo tire sou mwen. Ok, swat lapolis deplase pou kisa? Ou swat vin nan ri Nikola ebyen, se yon dènye bandi m ye. Yon dènye gang. Kòm Ayisyen yo tou, e konsa mwen yo pale paske m pral jwe nan vilaj. Men lè gran nèg ap bay nèg vilaj yo bal a zam, m pa konn la non. M pa konn la. M pa konn la. Lè yo gen 24 èdtan, Jovenel ap tande m menm, ni Martelly, whatever nèg li a, 24 èdtan pou yo mèt mwen machin nan. Paske sa e pa t yo te fè m raple, fòs mwen. E gazòl mwen te ban mwen. Donk ou pa fè rale l, ou pa fè rale machin nan? Non, m kite l nan ravin nan, bon m ka rale, bon y ap touye m si m al dèyè l ankò. Mwen ap touye m. Bon nèg swat vin nan Nikola. Sa swat vin fè nan Nikola? E si swat e Nikola ki bandi? Bon swat pa lè 509 te se swat pou yo. Lè 509 sòti m wè sekirite yo bay wi. Lè yo arete nèg ki chèf 509 m wè lage yo lage yo wi. Bon te mwen menm. Bon mesye vin tiye m nan Nikola. Vwala. E on Eksepsyonèlman, avan nou Wi, eksepsyonèlman, avan nou pran poz la, dayè n ap gade Fantom la ki gen yon bandaj nan ponyèt li, vini la, vini la, vini la, donk nou pral resevwa Fantom rapidman avan nou pran poz la, men vrèman de fason eksepsyonèl, piske nou te di Fantom tounen aprè, l di nou fò l al lopital. Lovensky Jeudi, ann pèmèt nou rapidman, Fantom, nou t ap gade sou chèn 22 yè, Lapolis te debake nan ri Nikola e ou di lapolis te britalize w, chire mayo sou ou, arete lòt atis ki te avèk ou. Wi, swat avèk Boy. Ok, tout sa pase an prelid ou t ap prepare w pou al jwe Vilaj de Dye. Anpil moun te kalifye sa mal, te konprann li mal, le fèt ke Fantom pral jwe pou bandi. Se konsa yo te kalifye. E ou menm, ou te gen pwòp opinyon sou kesyon, e konviksyon w te fèt pou t al jwe. Ann dabò nou prale sou ensidan ki te pase Ri Nikola aprè ta pral gon. Pa gen anyen non, e dwa m wi menn. Arly al jwe nan geto yo pa fè Arly anyen. Eben sèl mwen k atis pou nèg vin bò lakay mwen swat vin bò lakay mwen. Nèg yo ta pral dèyè 509 yo k tiye swat pou yo a. Boy vini, Idmo vini. La m pa ban, m pa yon gang, m pa yon bandi menn. E dwa m chante. Pase lè nèg yo kenbe zam yo ap bay sekirite, fo sekirite yo a m pa enpeche yo. Men poukisa e mwen menm, Kolonèl Mechanste tout atis ki la nèg yo vin bay vin bat. Nèg yo chire mayo m. Epi lè m ale nèg yo tire sou mwen, men machin mwen nan ravin nan jiskaprezan. Sa vle di lapolis tire sou mwen, e m fini. So, m pa kè non, sèl bagay nèg yo gen 24 èd tan pou yo ban m machin mwen paske se pa t Jovenel ki te ban mwen l, ni Martelly, ankenn nèg. Se gagann mwen ki te ban mwen l. E kòm nèg yo ap pouse m pou bandi, e sa yo vle fè, m ka bandi tou, paske m pa al lekòl pou bandi. Bon, te pa chwa, men pa edikasyon sa manman m te ban mwen. Men gen nèg yo ap kouri dèyè bandi anba, men yo se bandi ki abiye yo menm. Because la a, m gen yon biznis, yo vin devan biznis mwen, yo fè tout ti magri yo. E lè m prale pou m al jwenn yo, yo tire sou machin mwen. Kounye a n ap, nou vle, nou vle, lè nèg yo ap fè traz, ou janm wè m ladann? Lè nèg yo ap fè festival rap kreyòl pandan sa m ye, ki tandans m ap chante ankò rap? M ladann? Non. M pa janm plenyen. Lè geto rele m m al jwe dwa m m al jwe. Lòt nèg pral jwe nan geto yo, yo pa janm ba yo pwoblèm. Way mwen menm? Ki pwoblèm nèg yo avè m? Pou depite a, m ap depite pi rèd. Bon, fò nèg yo ban m yon repons pou kisa yo fè sa yo fè a. E mwen menm, ou wè jan m di a, m gen 24 èdtan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Li nan ravin nan toujou. 24 èdtan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Ou panse bagay sa se yon bagay, yon pwoblèm ki ka lye a politik? So what? M ka Jovenel, m ka Martelly jan m vle. So what? M ka sa m vle man. Se sa Ayisyen pa gen lakay yo, aprann respekte moun, aprann respekte chwa moun. M ka chwazi Brezil ou chwazi Ajantin, men Ayisyen n ye. Li ka pa bon pou l bon pou mwen. Bon, m pandan tout semèn nan, kòm nèg yo t ap fè m menas nan telefòn, yo vin tiye m. M ap tann yo. Pa gen arestasyon, menm jounalis nèg yo bat. Non, lapolis ap vini la, l ap wè yon staff kanpe la. Non, lè yo vini e pou m pa al jwe. E la m wè e sèl mwen k atis. Lè yo vini e pou m pa al jwe. W ap vini w ap di nèg tout nèg bay yon pyès. Menm mwen menm m ap ba w pyès mwen. Menm lè w konn Fantom m ap ba w pyès mwen, sa e travay w ap fè. Lè yo just vini, m gon mayo 500 dola. E pa mwen fè nèg yo ap abiye a inifòm sal non. E pa mwen. Lè m achte yon mayo Gucci e gagann mwen ki ban mwen l. Osinon madanm mwen k achte l ban mwen. Sa fini nèg machin mwen an menn. Wè baz e sèl bagay nèg yo gen pou remèt mwen la. M pa kè de anyen. Nèg yo mèt touye m apre. Men machin mwen ap remèt mwen l. Paske e pat Jovenel ki te fè m kado l ankenn moun pa fè m kado sa. Maten an sou estasyon Radyo Karayib, Ti Wi fè konnen ke lapolis te debake, sèt, se te SWAT, yo vini, yo pale. Sa SWAT pèdi la, sa te, yo pale avè nou, si Ti Wi ap bay manti monchè, sa SWAT te pèdi la? Sa te gen la lè yo vini an? SWAT, SWAT se yon kò entènasyonal li ye, pa vre? Ti Wi fè konnen ke yo preveni pou nou pa t desann al fè pwogram. So, yo pa gen dwa prevwa m sa pou m fè, si m prevwa yo pou m pa kenbe zam yo pou m pa abiye. Poukisa yo pa al prevwa ali larivyè, lè l t al jwe a? Pou sa pa t al prevwa, si Martelly te pral jwe a sekirite yo t ap bay? E pa mwen menm. Ebyen e sèl mwen k atis? E pou nèg yo di pwoblèm yo gen a Fantom nan. Awogan bon m awogan nèt. Paske mwen m pa t janm mete m pou m bese tèt mwen devan moun. M dwe respekte moun, men m pa bezwen bese tèt mwen devan moun. Nou de. Mwen menm avèk yon kouzen madanm mwen. Se sèl ou menm ki viktim nan machin nan? Non, kouzen madanm mwen la, li pa ka leve monchè. Li pa leve. E mwen pete vit pou misye sòti. M fè misye sòti pandan mwen te mache nan mwen menm. Nan lavil nan. Ay misye pa nèg isit. Misye Gonayiv li sòti mwen ki fè l vin isit. Di nou non, kijan machin nan fè kraze? Èske se lapolis? Bal lapolis tire sou machin mwen wap vin mande m monchè, ou konn bagay la byen wap vin poze m kesyon. Pa fè m, pa fè diplomasi avè m, m pa nan diplomasi. Ou blese nan vit machin nan osinon anba? Non m pa blese non, machin nan kraze avè m epòl mwen, do m tout frape. But e pa epòl mwen, machin nan nèg yo pou remèt mwen. Gen moun sou rezo sosyo anlè an kap di ke ou gen atis toupatou, ou ka deside al nenpòt kote. Kote m vle, bon valè geto m jwe, poukisa yo pa t anmède m lè m al jwe Site Solèy? Yo pa anmède m lè m al jwe Solino? Yo pa anmède m lè m al jwe Dezyèm Ane? E pa mwen fè nèg vilaj bandi, e yo k fè nèg vilaj vin bandi. Sof ke mesaj mwen voye bay nèg vilaj pa ki pa anmède moun ki sanble avè nou. Al dèyè nèg ki met zam nan men nou yo. Gen moun ki di tou ke ou te nan kanaval chant e Pòdepè ou tap chante, te gen reyini tout moun, pèsòn moun pat ka konn kiyès ki tap chante. Se tout ansanm de fanatik tou ki te vin baw love. Men, poukisa? Yo e Fantom m rele menn. Nonm nan pa piti non. E m pat vin Pòtoprens, m pa sot Leyogàn vin Pòtoprens pou m bay pou bèl twèl non. Serye man. Nèg yo gen 24 èdtan. Ou wè mwen voye mesaj la mesye, 24 èdtan pou nou pot machin mwen ban mwen. Pase sa, sa, e gagann mwen ban mwen, li pa kado yo fè m kado l. 24 èdtan. Men m ap bandi kounya. Non, men pa bandi yo pa gen repitasyon. Non, bon, e sa, e pa sa yo ban m, yo ap vann mwen la. E sa vann tout jèn yo wi. Fimen dwòg, fè masisi, fè madivin, vòlè. Fè kidnapin. Ou panse gen nèg ki bandi la e bandi yo ta renmen ye? Èske ou panse sa? Men kisa, kisa, kisa pi wo yo, boujwa yo, yo ofri nou? Kisa m konn fè? Chante. Èske sa zam m t ap desann? Èske kidnape m t al kidnape moun? Kote m pral jwe a? Se dwa mwen pou m al ba yo plezi tou. Yo pa moun yo menm? Èske yo pa moun? Ou di w bay 24 èdtan pou yo pou yo remèt machin nan. Non, yo, m pa bezwen gouvènman whatever lapolis se yo ki tire sou machin mwen ki fè l tonbe anba a. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. Pase mwen machin lapolis yo ale nan men yo lè yo bay yo m pa konn al mande. Ou te ka mouri yèswa? M pa p mouri. M pa ko ap mouri. Sa pa nan ekri nan liv mwen. Sa pa ekri nan liv mwen. So sa pa ekri nan liv mwen. Bondye ap pran m lè pou l pran m nan. Bondye ap pran m lè pou l pran m nan. M pa kyè de doulè. Doulè ka tiye m, frakti m pran nan bagay aksidan la ka tiye m. M pa kyè. Men m p ap mouri. E lè yon nèg touye m tou fò w asime responsabilite w. Asime responsabilite w. Tout atis yo wi depi la nèg yo kòmanse bat tout atis wi. Kolonèl, mechanste depi la nèg yo kòmanse bat nèg wi. Non misye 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 pa m pa konnen non misye pran bal la nan tèt wi but m pa konn sil mouri. M pa ko konnen pase talè a m fè yon ti dòmi m leve epi m kounya mwen menm jij de pè m al dèyè pou al dèyè machin mwen yo pa vle. Sa vle di ki game li ye la? Nèg yo te tiye 3 nan nèg barikad deja kounya yo vin tiye lòt jeneral la? M pa kwè ap mouri mesye jere sa. Of course se sa li ye monchè e pa mwen ki enpeche nèg pa chèf non m chèf m ne chèf depi le 8 jiska no jou tout tan m gen souf m depite pi rèd. Ou pa pè al jwe nan geto ankò? Pè al jwe nan geto bon e geto k fè m sa m ye a pou m pè al jwe? Pa gen nèg ki enpeche m fè sa non. M ka deside pap jwe pou okenn geto ankò tou. Bon pa gen moun ki ka enpeche m sa. Lanmou ke w apateni kiltirèlman, ou pa jwenn okenn apèl nèg ki pote solidarite ak ou? Yeah nèg yo, tout moun, tout geto yo rele m, yo rele m, e sa, pase yo fè m sa byen. Yo chanpyon, gon mo m di la ou pa teni kont de li. Lè travay sa fèt yo envite Fantom, sa vle di nou ban m yon kategori kote m ye, bò simityè a geto. Bon nou aprann mwen pou m jwe nan geto, kounye a n enpeche m jwe ladan l, enben sa n di m fè? E lè nèg yo fè ba yo taraz, Youssoupha vin la kòm rapè, sa m ye? Rapè, pa vre? Kòman rele m papa rap la? M ladann? Non, m pa plenyen. Festival rap kreyòl fèt, Fantom te ladann? M pa plenyen. Festival rap kreyòl wi, pandan m ap fè rap kreyòl, papa rap m ye wi. Kisa nèg yo di m fè? Sa yo di m fè? Men sa k fèt nan lakou la yè swa la, sa ki enpak li fè? M pran pi gwo chòk ke sa, li pa deranje m. Machin mwen an pou nèg yo remèt mwen sèlman. Pwen bar. Madanm Laini wè tèt la, jodi a fè 4 jou, 4 ou 3 jou e n ap pase pomad la nan tèt ti gason m nan. M pran peny nan la, gade sa k soti. Monchè m t ap ba w istwa pou tèt li an, men yo. Ou wè yo? Anyway, ou wè valè bagay k ap soti? Men yo. Ayiti, nou sove gras a Manje Pa m. Pi piti, 70 dola, w ap jwenn diri, lwil, pwa, tout bagay. Manje Pa m garanti, se chwa pa m. Chasik di w sa. Enfòmasyon, rele Manje Pa m nan 305 335 63 64. Manje pa m!